Kijan Kesnel ta pral danse dans sa? Kòman fanmi sa t ap ye nan moman sa? Men Bondye te la, Bondye fidèl, li granmoun, li pa janm anreta. Nou kapab wè machin sa ki kraze a, se machin madan Kesnel. Mwen pa konnen si nou konn swiv li sou Facebook, li fè resèt, bagay kizin, li moutre kòman pou fè manje, anpil lòt bagay ankò, kremas, gato, tout bagay nèt li aprann moun fè bagay manje sou Facebook la e li gen chanèl YouTube li tou. E Kesnel tou se yon moun ki trè popilè. Ebyen, yè aprè midi, madanm li te fè yon gwo aksidan, se Bondye ki sove l. Li pa bay anpil detay, paske anpil moun t ap poze kesyon, mande l kòman sa ye, èske l pa frape, èske l pa blese. Men nou kapab wè Bondye soti trè trè lwen ansanm avèk li. Ok Bondye soti lwen avèl yon machin ki kraze nan dimansyon sa nan eta sa e nou kapab wè machin nan tankou yon machin ki boule ta sanble aprè aksidan machin nan menm pran dife tou se Bondye ki sove Widoo anba aksidan sa kote ke li ta pral lage Kesnel avèk 2 timoun mezanmi. An nou di Bondye mèsi menm lòske nou pa rekonèt moun nan men gen de malè Bondye epanye yon moun dil mèsi pou moun sa tou paske mwen menm mwen vrèman sezi lè dam sa poste machin sa fè konnen ke li fè aksidan men ta sanble Widoo tou se yon moun ki pa twò fò nan kondwi machin paske li genlè apèn gen machin nan li pa twò fò men m pa kwè Kesnel li menm ta lage yon machin nan men madanm li ki pa kòmsi twò kapab ale twò lwen sou machin pou ke li arive fè yon aksidan grav konsa. Se Bondye ki fè l gras. E nou kapab wè nan jou ki te pase yo kote 2 jèn te pèdi lavi yo nan aksidan Lyon an. E Lion tou, se Bondye ki sove l, li soti trè lwen ansanm avè l. Mezanmi t ap gen anpil kriye, t ap gen anpil plenyen, yon manman 2 bèl pitit k ap viv Brezil. Èske nou konn swiv dam sa? Bonjou, bonswa tout abòne mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen pa konnen kilè n ap gade videyo sa. E mwen di nou mèsi, tout ansyen e tout nouvo abòne mwen yo. E si ou nouvo sou chanèl mwen an, pa bliye abòne e aktive ti klòch notifikasyon an, konsa ou ap kapab jwenn tout videyo ke mwen lage. Mwen remèsye nou anpil paske nou sipòte mwen sou chanèl la. Videyo sa, li pale de Widoo Madan Kesnel, yon dam ke anpil moun rekonèt, anpil fi, paske anpil medam yo gen ladan yo ki pa konn fè manje, ki pa konnen kòman pou yo fè manje. Se Widoo li menm ki aprann medam sa yo fè manje sou Facebook la, ki fè mari yo ka manje yon bon manje. Èske w ka imajine w nan ki pwoblèm ke medam sa yo ta pral tonbe a si aksidan sa a te mal pase? Bondye nou di w mèsi paske ou sove lavi bèl manman 2 pitit sa ok yon dam marye avèk 2 bèl pitit ka viv brezil madan kesnel nou konnen li kesnel li menm li sou facebook la li sou youtube la li nan tout zen facebook sa vle di son moun ki popilè ke anpil nan nou ap rekonèt ke madanm li fè yon grav aksidan nou pa konnen si dam nan frape nou pa konnen men kanmenm e sezisman menm sil pa frape men lap bezwen lap bezwen ke poul pran medikaman paske lap vrèman sezi lè moun sa soti nan machin sa poul gade poul wè machin sa kraze nan dimansyon sa poul wè Bondye soti vivan ansanm avèk li sa vle di sezisman sèlman te ka tiye moun nan sa vle di li dwe pran bon remèd bon remèd pou ke li kapab e reprann li men Bondye soti trè lwen avèk li sa wap sèvi a kontinye sèvi li paske li mache avèw anpil li kanpe ansanm avèw li defann ou e mwen kwè se Bondye li ye paske pou yon machin kraze nan eta sa mezanmi pou yon moun soti vivan ladan ou se yon moun ki trè spesyal e chak jou pou di Bondye mèsi pou kote ke li soti ansanm avèw ta pral lage 2 timoun sa yo san manman e timoun pa leve san manman Yo t ap di anpil, t ap gen anpil kriye sou entènèt la, t ap gen anpil soufrans, spesyalman pou mwen menm paske m vrèman renmen Gado, paske gen anpil bagay, menm lòske m konn fè manje, men gen anpil bagay, ti resèt konplekse, ti bagay kizin ke m pa konnen, mwen aprann yo. Lè w ap fè videyo, mwen pran tan m, pran san m pou m gade yo, mwen aprann anpil bagay. Mwen ta vrèman regrèt ou ma chérie, men m ap di Bondye mèsi anpil pou kote ke li soti ansanm avèk ou. Ke li kontinye pwoteje w, ke li kontinye gade w. Manman de bèl pitit, yon pitit fi, yon pitit gason. Menm lòske mwen menm m pa apresye Kesnel, paske Kesnel konn bay twòp manti sou Facebook la, men madanm li se yon moun ke mwen renmen, renmen anpil, anpil. Sitou pou timoun yo, mwen love yo, mwen tèlman renmen timoun sa yo. Lè Widoo ap abiye timoun sa yo menm jan pou l soti ansanm avèk yo. Se yon manman ki vrèman responsab, ki konnen kòman pou l pran swen pitit li. Pitit timoun yo toujou bèl, toujou pwòp lè l vin avèk yo sou Facebook la. Mezanmi, t ap gen kriye, t ap gen rèl, t ap gen rele, men n ap di Bondye mèsi pou fidelite l, paske l pa t kite w, pa t kite sa pi mal. E nou kapab wè Widoo li menm li te fè yon pòs pou l di si Kris pa t la, si Senyè a pa t la, sa t ap pase pi mal. Wi, sa t ap pase pi mal. Ou vrèman, vrèman spesyal. Ou menm ki ta renmen wè kiyès ki te Bondye sove nan aksidan sa, se sou Facebook ke ou prale, w ap jwenn paj Widoo a, w ap swiv li. Si w se yon fanm tou, w ap tou kapab aprann fè manje pou sispann ba mari w manje sale, manje san sèl. W ap tou ka aprann fè manje. Ale gade pou nou wè mezanmi. Paske m pa renmen lè m fè yon videyo pou moun ap di se manti. M pi renmen lè m fè yon videyo, al sou paj moun nan, n ap wè sa l poste a. Paske anpil nan nou vini nou joure m anba paj mwen, m pa konn pou ki rezon. Dèfwa w fè videyo a pou moun nan tande sa w di a, pou l konprann sa w di a wi. Men li plis baze sou tit videyo a. Mwen toujou di nou sa, tit videyo m pa janm gen rapò avèk videyo m. Paske mwen toujou met tit videyo m pou m fè videyo a mache. Men si w bezwen konnen kisa m ap pale, se ouvè videyo a, tande sa m di a, lè sa w ap wè de kisa m ap pale. Tit videyo m pa janm gen rapò avèk videyo m paske tout moun nou se paske nou pa konn sa k rele biznis. Se nòmal pou m fè show, pou m fè moun ouvè videyo m pou l gade paske se pou sa m poste l, se pou m fè views li ye. M pa ka fè nou plezi nan sans ke nou poste l la paske mwen peye entènèt pou ke m ka fè videyo a. Mwen achte e bagay mwen pèdi tan m pou m fè videyo a, sa vle di m pa ka mete l pou m pa fè views, fò m fè views, tit videyo m pa gen rapò ansanm avèk sa ke m di anndan videyo a. Si w bezwen konnen sa m di anndan videyo a, ouvri l, pran yon 3 minit, pran yon 5 minit si w kapab tande l e tout videyo a nèt, tande li, lè sa w ap ka fè yon bèl kòmantè, w ap soti yon moun ki kòmsi ta ki respekte moun paske vin di betiz anba paj yon moun pa vrèman gen sans, li pa posib, li pa nòmal mezanmi. Ok, aksidan la pou tout moun, m pa vle pyès moun vin griyen dan yo anba videyo a paske anpil nan nou m konnen nou pa renmen Kesnel paske Kesnel trè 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 yon moun ki bay anpil manti sou Facebook la. M ap tounen ankò avèk yon lòt videyo pou nou. Ok, pa bliye abòne ak chanèl mwen an pou nou kapab jwenn lòt videyo. Mwen renmen nou anpil.